Gaëlle prezante libète seksyèl la kòm yon fòm de liberasyon. Sa vle di, li montre fò, se lib ou lib ou fè sa w vle. Pa gen pwoblèm, tout moun, granmoun yo fè sa yo vle. Men gon bagay pou nou sonje ke tout sa w fè gen konsekans, e konsekans sa li menm ki enpak li va gen sou sosyete a. Lè w ankouraje jèn fi pou yo mennen yon vi lib, pou yo fè sa yo vle sou baz konkou liberasyon, se ekspoze w ekspoze a plis enfeksyon. Sa se yonn. Epi se kraze w kraze stabilite k konn gen nan relasyon. Paske gason pral vin twouve fi ap vann kò yo yon lòt jan, ap vann tèt yo yon lòt jan, ke lè fi ap kouche jan l vle a, sa va vin kraze sa k rele konfyans antre gason ak fi pou yo ta eseye bati yon relasyon oubyen fè yon bagay serye. Lè w vin fè tout moun la ap viv tankou se FKD. Gason deja rive nan yon nivo kote ke w ap wè yo pa respekte fi jan pou yo ta respekte fi a, akoz gen yon pakèt bann fi ki ap mennen vi yo yon jan. La kounye an lè w vin ankouraje lòt jèn pou yo fè menm bagay la, ou kraze balans lan nèt. Ou kraze l nèt, nèt, nèt. Men se pa moralite m ap preche, men m ap pale de rezilta kèk bagay ke yon moun di oubyen fè pote sou yon sosyete a lavni. Ke pa gen relasyon stab ki ka kreye, ou p ap ka jwenn fanmi. E yon sosyete, baz sosyete a, pou mwen, sosyete a, se fanmi an, se edikasyon timoun yo va jwenn lakay yo. Men la, lè w voye medam yo fè sa, ou vin kreye yon sosyete kote ke tout moun nan just ap plimen, plimen, relasyon p ap janm ka vrèman fèt, ni stab, pa moun ki pa pran moun o serye, paske tout moun ap plimen, ou pral plis jwenn de gwosès non dezire, kote fanm pral ansent pou yon nèg ki pa t menm te vle l, oubyen nèg la, li pa t vle nèg la tou, ou pral vin gen plis timoun k ap leve nan yon fanmi monoparantal, e w konnen, tout etid pwouve ke yon timoun ki leve nan yon fanmi monoparantal gen plis chans pou li soti deprave nan yon sosyete. So se tout sa yo nèt pou anglobe sou grenn ti fraz sa w di a pou wè ki dega l ka pote nan yon sosyete. Gen anpil fi ki fè chwa ki diferan avèk pa w yo. Gen anpil fi ki fè l pa paske yo pè jijman non, men paske yo gen yon sèten valè ke yo kenbe, paske yo respekte kò yo, paske yo di kò sa a gen twòp moun ki dèyè l, si tout moun sa yo ka dèyè ti kò sa m gen an, se paske l gen valè. E si yo jwenn li fasil, m p ap gen valè pou m gen nan zye yo ankò. Pou relasyon, se pa valè imèn non, men pou yon relasyon serye. So, moun sa ki care pou sa li menm, paske li ta renmen fòme yon fanmi, li ta renmen gen yon fwaye ki gen yon baz, kote ke gen respè, gen konfyans, li konnen gen yon jan li p ap vann kò l, gen bagay li p ap fè l prezève kò l pou moun li santi k merite l la. Alò, libète fanm pa vrèman, e pa sou kò l sèlman, libète fanm baze sou anpil lòt bagay ki se edikasyon, opòtinite, kapasite pou l konstwi lavi l e pou l fè moun respekte l.